Solino. On pèp de bra balanse. Li pa gen kouto nan men l. Li pa gen manchèt nan men l. Li pa gen zam nan men l. Li sèlman gen lapawòl. Si se lapawòl nou genyen, men, lè yo gade pawòl sa yo, se pa nenpòt ki pawòl. Se pawòl diyite. Se pawòl k ap pòte revolisyon. Ebyen, jounalis yo, laprès pale, ekri te televize. Nou sa wè se yon moman difisil. Moman difisil la, nou pa pran l an ven. Paske se yon kafou nou rive, nou di nou pa kapab ankò. Avan m pale avèk loksidan, avan m pale avèk Tonton Sam, avan m pale avèk Ariel, premye minis defakto, avan m pale esklav atalè esklav domèstik yo, avan m pale avèk kolon yo, m vle adrese m a polisye yo. Polisye yo, papa nou nan mizè, manman nou nan mizè, kouzen nou, frè nou nan mizè. M pa ka konprann sa k sot pase la a, nou ka mouri. Men, lanati konn avè nou pou n sòti. Se vre, gen moun ki voye wòch. Men sa pa di pou polisye yo fè masak sa non. An atandan m ap di polisye yo, yo rete nan geto yo. Polisye yo, si Ariel Henry, majistra Petyonvil la, e pa Petyonvil, Akayè a, enfiltre lapolis la, l ap bay lajan pou yo tiye moun, pou yo bay gaz, e se pa nenpòt ki gaz. Se gaz yo ka itilize nan tan kote gen gè. Men malerezman, yo fè nou trennen atè tankou chyen. Men erezman, nou vin bay mesaj lan. Men sa ki fè nou mal, yo fè plizyè dizèn milye moun ki t akonpaye nou retounen. Pèp ayisyen, m vin la a, m vin pale avèk loksidan. Loksidan an premye. Loksidan, tande gras wa fini. Loksidan, koute. Tonton Sam, Lafrans, Kanada, Ayiti kouche libète. Ayiti s on pèp, yon pèp ki gran. Etazini te pran 60 lane pou l te rekonèt endepandans nou. Malgre sa, nou te ede l Savana. Jodi a, olye m pale Milo, olye m pale Dèlma, olye m pale Pòtoprens, m vin Taba devan anbasad Tonton Sam nan. Gade l wi! Men li anbasad Tonton Sam nan. Nou wè yo? Men yo, yo la. Y ap gade nou. Men yo, yo la. Tonton Sam, premye deklarasyon Tonton Sam, an Ayiti, se yon gran peyi. Ayiti se yon gran peyi. Ayisyen yo, nou gon nasyon, nou gon Leta, nou gon teritwa, e se yon pèp diy, se yon pèp gran. Nou pa yon eta nan Zetazini, nou pa yon pwovens nan peyi Lafrans. Nou pa yon pwovens o Kanada, nou yon peyi apa antyè. Poukisa jodi a pou se Etazini ap voye delegasyon sou delegasyon? Ak ki moun yo pale? Avèk esklav a talon, esklav domestik. E jodi a, nou pitit Desalin yo, nou pa twouve nou nan ang sa a. Ameriken yo, peyi Dayiti gon lidè jodi a, yon lidè ki diy, ki enfliyan, ki gen gran kapasite, e pèp la kwè ladan l, pèp la renmen l. Ameriken, gon jenès ki eklere, yo sou tout rezo sosyo yo, sa k pa sou rezo sosyo yo, yo gran. Pou gon klas mwayèn, ke yo fin avè l, men ki entèlijan jodi a. Dyaspora eklere, sa w te ka fè nou, 3 mwa de sela, jodi a pa ka fè nou li. 18 novanm, ou wè sa k pase? Si Ariel pa demisyone, li p ap janm gen somèy. Gade, mesye bank yo, tande, mesye bank yo, si n pa korije kaye nou, n ap pèdi sa, n ap pèdi pi grav. Ou wè nou rive yon kote, nou pa mande bank yo anyen ankò. Nou pa mande bank yo 200 dola. Nou pa mande yo ban nou dola. Men, nou pral rive yon kote, mesye bank yo pral kriye si yo pa chanje figi yo. Kounye a, Ariel Henry. Ariel, ou gen anpil tan pou kouri, ou pa vle kouri. Si w kite Ariel, ou kite pèp la pran desizyon l, tout bon vre, tout lajan w fè, ou pral pèdi l, ou pral sibi yon dechoukaj, bagay m pa konn vle repete. Semèn k ap vini, se lakay chak minis yo nou pral fè manifestasyon. Pèp ayisyen, idantifye pou mwen kay chak minis nan Pòtoprens. Nou pral manifeste nan 2 jou, 3 jou k ap vini la yo, devan kay yo. Apre sa, nou pral pale ak minis yo. Minis yo! Minis yo! N ap pale avèk otèl yo. Pa resevwa minis, otèl yo. Pa resevwa minis. On otèl ki resevwa minis, ou mele. Gade non! Vwazen, vwazin, pa resevwa minis lakay ou. Èske nou tande? Lagè avèti. Pèsonn nou ka pale la fon ti silans. Paske nou vin pale la. Nou vin pale bagay serye la. Gade non. Pèp ayisyen. Yo panse yo te tiye Desalin. Wi, yo te tiye kò a. Jodi a, lideyal desalinyen an, vizyon Desalin nan, rèv Desalin nan, sistèm nan, kò gwoup lan, anbasad yo, boujwa yo, yo te panse li te mouri. Yo tiye kò Desalin nan. Rèv Desalin nan, li reveye jodi a. Rèv la reveye. Paske, m pa konn si nou wè sa k rive la jodi a. Sa k rive la jodi a, m ap pale avè nou. Jan pèp la reveye la, pral gon revolisyon ki pral fèt. M pa konn si revolisyon an pral fèt demen apremidi. M pa konn si pral fèt mèkredi k ap vini an. Men revolisyon an, li pa lwen, li nan wout. Pèp ayisyen, moun ki nan gran sid, moun ki nan gran nò, prepare nou pou nou antre Pòtoprens, vin kwaze ak nèg Pòtoprens, ak fanm Pòtoprens, pou n fè kote pou nou ye a.